Depi matin, mesye, wala fon gout nan. Mesye yo, ok. Ito si yo mek mwen. Nye te bagay mwen la. Bon ka fon gout, mwen komanse rele nan la riyan la mwen fè kom nan la riyan. Mwen komanse rele la mwen fè kom nan la riyan. Kontrole kè nou, kontrole tansyon nou, kontrole tansyon mek nou, kontrole souf nou, kontrole nam nou, kontrole kè nou. Kontrole kè nou, kontrole tansyon nou, kontrole tout kon nou. Sa gen men. Oh, ton men la mwen fouti ki m'a pili. Ke m'a bat. Amba, ba yon de fi. La, m'a ba an gout da. Li sa tanti man ki lisi m'a pili. Sa avin nou fè mwen op. La sa mi salvi pi a mesye. Yo, sa konen gila. Nan konsepte bas nou ba an gout. Mwen ke m'a bat la bas. Gale ray, ke m'a bat men mwen konsepte mbe mesye. Plat. Ou bon même. Ka kote nou la ba le nabra li fwa wane tou. Kontrole nom nou, kontrole tansyon nou, kontrole tansyon mek nou. Kontrole nam nou, kontrole kè nou, kontrole tansyon mek nou. Mwen a ten ba fon gout la, nou pa vin sta la e pi se ba kom nan vin tansyon mwen. Gado sistem se nou. Ou tou moun pas mwen. Sa ou gwa li. A di de mwen apwe le kontrole kè ou. Ou doka de mat ou pa fon gout ou pa. Doka. Oh, dog. Baka ba non? Doka. Baba Amerike yon wache sa. On Amerike. E pi doka di den mat ou pa. Ou di den mat ou pa fè ko baby ou pa plane sa men. Ou pa pi bel bou. Doka an ten malade la baka. Malade nou pa. Nou pa ten kita. Pa di man. Kita nou la. Kom ba bo dok la. Tak pase nou pa bon. Gade la. Kem ki bat la. Te va chen pa. Kem bat. Kom di nou nou. Di telman bat fon. O diye kamyon Kontrole kè avou nou chak. A defen nou la. Mba vin fè moun yo kou la nou? Kon chan kay nou moun Defen nou la. Nou ba la kwa li. Ok, konsepte. Mse wal kazi peyi la. Non, la monte tansyon. La monte tansyon ta nan ne kwa di kon. Kem bat la dega. Ok, dog. Paske kem bat fon. Lò fin konsulte nou na pyo. Bagay? Lò fin konsulte nou na pyo. Oui. La piyo da nou? Oui. Mpa nou ba sa mwen men. Oh, e men. An yo ke ba yon problem. Ou to kon najou to kon chan. To kon najou to. Pas yon problem. Wè tansyon met. On va jè biye. Tansyon met. Da la gom beti sou la sa bat. Wè sa update. Sa update. Wè. Dok, fè abito yon dok, maske mou. Si de gen mou kontol li tap dik moun. Sa update. Met kèw. E men kem. Te va chen wal kou. Keman bat. Oh my God. Wap pou metem nou? Di bagay se kon sa sou moun kon sa. Si yo moun li dabi moun dok la. Gade oman de nou chak nou ap fè entre nou. Tansyon pa nou man men. 15 patran. 15 patran? Oh. E ki a? Moun naman bak moun naman desi. E ki a moun deli? Che a? Che a 60 patran. E... Moun yaw men? Bon. Men kou de moun la. Men kou de moun la. Pase, baro sa pase la. En bro ki. Dok la. Ket sa te moun moun bab. Dok la. Ou te kare sou? Ou akret tek moun E chen. dok, men mwese men. Meti kèw. Sek lek. Oh, dok pa el ajoun konen ouve sante moun. Mese mba me bagay sa mesye. Mpa fè l'ekol la mesye. Mpa fè l'ekol la mwen men. Woy! Tansyon normal. Not pa 25. Tansyon normal. Mse la, mse la. Ou te kade? Ou te kade? Tou? Yo te kade? Tou? Mwa pi sa yon mwen tengi. Mwa pi sa yon mwen tengi. Oui, e dok. Men pou mla avon dok. Mete kèw. Sa von che dok. Bay sa mwen che met la. Bay sa mwen Ou baka fel wou deso do an selman nou dok. Dasi wè mwen de obi. Mise bon moun niye, mwen pa bon moun. Mise bon moun niye, mwen ba respo. Mwen kote kwa yapid, mwen kote kwa masikete la kote nan moun. Mwen kote si bay wou men. Mwen pim jen tout dok la. Mwen kote pim jen. Tansyon normal. Tansyon pa normal. Men cheve ya. Mwen foute kontrole nan moun. Mwen foute normal. Get.
La pou baye doktor la men. Mese doktor la pou la men. Monsieur normal. Ou normal. Oh, Ou normal. merci. Ou normal. Merci. Allez, ok, docteur, allez. Moi, je vais me rendre bon comme là. Allez, docteur. Tu vas gagner? Tu vas faire? T'as un problème, non? Gagati la vie. Gagati la vie. Je ne pas mon yo. Tu vas mon demander. Hey, Doc, mi problème. Je demande mieux. Les gars, Problème là, docteur. oui. Je ne pas mon cher, mais Des gars, vinaigre? Non, je te demande mieux. Moi, j'aime bien mon éternel. Ça me fait mon l'éternel. Et il m'a quitté l'éternel.